Chen an woule l pete l kaka. Ou konprann? Yo di m konsa, grann Brijit te ale plen poud blanch nan Lafrans, sanble yon maskarad k ap defile sou channmas nan kanaval. Mal maske. Chen an kaka nan tchaka an Frans, li woule l pise l vomi. Chen an grate li sekwe ke l nan tchaka. Nada de bonheur. Woy! Epi chen an fè demi tou, chen an met kò l deyò. Anyan. Medam Lafrans yo bravo! Nou pa kite ankenn ti bouzen vin montre nou kèske sè nan teritwa nou. Byen reprezante. Lè moun konn abiye bèl bagay. Ou wè peyizàn nan, peyizàn se gwo bagay wi, peyizàn nan nenpòt kote l rive ou wè peyizàn nan. Fanm nan mòn nan gon jan l abiye, fanm nan mòn nan gon jan l abiye bizarman. Jalouzi m ap fè. Cheri, m al an Frans depi an 2016. M fè sa deja.